Paul. Mezanmi, bon manman m malad, papa m mouri, kisa m pral fè? Antouka, m fè ti deplase m wè kisa m pral fè. Kèt mesye, di nan zòn nan gon ougan k rele Doulè, misye pa mal menm non mesye. Aprè jan m te wè patnè a mal la menn m wè misye gentan geri l papa. Kèt! Yon ougan pa jwe menm non. M pa anfòm menm. Kisa w gen menm? M wè se yon moun ki gen pwoblèm. M ka ede w? Ou pa janm konnen. Wi, ou ka ede m. Di m kisa w gen, esplike m pwoblèm nan. Manman m ki malad, li kouche sou kabann lopital epi yo di li pap sove, li pa gen maladi. Ki bagay? M pa konn kòman w ka ede m. Oh, anben ou pa moun isit mezanmi. Ou pa tande y ap pale w de ougan Doulè? Yon ougan k ap fè aktyalite nan zòn nan. Depi moun nan sèlman li gen ti souf la sèlman, l ap sove wi. Ougan sa pa manje anyen frèt non. Bon, ou pa nan zòn nan. So, men sa m ap fè pou ou. Anba gè a sa t poko konnen mwen. Kote m pase mwen gade m kòmande. Ale ba nan bagè a, a t poko konnen mwen. Kote m pase mwen gade m kòmande. Ole ba nan. So guys, ou menm k ap viv an Ewop, espesyalman Giyàn, m gon bon nouvèl pou nou. Gon ougan ki rele Doulè. Ougan sa pa manje anyen k frèt. Mezanmi, si ta gon moun ki malad, ki lopital rejte l, pa ezite rele ougan sa nan 6 94 99 32 48. So mezanmi pa ezite ale. Ougan sa bon anpil. Menm pou l mouri m kwè l leve. Kote m pase mwen gade m kòmande.